Bonjou, bonswa tout moun. La nou nan egzakteman nan komin Abriko, nan depatman Grandans, peyi Dayiti. Kote nou prezan e nan komin nan jodi a nan okazyon fèt, nan okazyon sakre simetyè. Nou konnen se yon festivite ki gen anndan komin sa kòm yon istwa. E nou avèk majistra vil e Abriko a la, li pral fè yon ti pale de Espebak oubyen de sakre simetyè. Kisa sa ye pou kòm tradisyon? Èske ou ka ba nou ti yon istorisite de aktivite sila? E mwen salye ou dabò laprès, de jounalis ki ansanm avèk nou. E nou la ansanm, nou wè lapolis ansanm avèk nou la, e popilasyon ansanm avèk nou. E n ap di w jodi a, nou e Abriko, nou nan simityè Espebak, e si w ka eksplike pou nou, eksplike w tradisyon e simityè sa a, se pou nou eksplike w tradisyon e simityè sa a, se nou ka di se zansèt nou yo, se la yo ye. Se yon tradisyon, moniman sa yo ou wè ki la, kote moun yo antere depi oke Abriko egziste, ebyen se yon gwo bagay ke simityè sa ye. Pafwa lontan, nan tradisyon sa w wè a, te gen moun ki te konn sòti, ke se moun Abriko ki aletranje, ki konn deplase vin fè otan de jou, paske simityè a konn fè nenpòt 3, 4 jou ap sakle. Ke moun nan Pòtoprens l ap toujou vini, se yon fèt e pou zòn nan. Tankou jan w wè l, w ap gade anlè a la, ou wè tout aktivite k genyen, gen bal, gen tout bagay, ou wè tout moun yo, ou wè gen rara, e gen kòve ki la. Enben, tout moun sa yo, se yo menm ki vin la egzakteman pou ke yo vin sèkle, sakle simityè lakay yo ki se Espebak. Se yon tradisyon moun yo p ap janm bliye. E disi, depi se nan espas ou rive oktòb, nan dènye semèn 28 oubyen 24, 28, enben yo pran yon dat pou ke simityè sa a sakle. E se sa k fè, e jounen jodi a, ou wè pou rantre e nan espas simityè a la, li te difisil pou rantre, menm si w ak yon moto, paske pa t gen espas vrèman, tèlman gen ankonbreman. E se sa k fè moun sa yo, yo la jodi a, w ap wè tout jèn, tout moun, elèv lekòl yo lage, yo vin la pou ke yo vin lakay yo, vin nan simityè a pou yo ka fè simityè a sakle. Men, e nan espas ou wè la, simityè a vrèman, li pa piti, e kantite moun ou wè la k ap sèkle, e malgre sa, petèt gen dwa gen difikilte pou ke li pa ka fin sakle e jounen jodi a. Majistra, èske w satisfè de travay gwoup yo? Jiskaprezan, pandan n ap travay la e swivan de sa m wè, m kòmanse satisfè de travay yo, paske yo menm yo konnen se travay yo e se peyizan yo ki antere la a. E nou gen samdi an, se te katriyèm seksyon ki te travay sou devan. W ap wè travay katriyèm seksyon te fè. Enben, jounen jodi a, w ap wè se dezyèm e avèk twazyèm seksyon, premye seksyon ki la k ap batay pou ke yo fin sakle espas e ki rete yo. Jan n ap gade la, èske de seksyon sa yo kapab fin sèkle simityè a la jodi a? Jiskaprezan, nou pa ka di wi, nou pa ka di non, men y ap travay e n ap wè e posib pou ke nou pral pale avèk yo pou n wè. E prèseman, sa k ta pi enpòtan pou nou, se ta kite simityè a vid jodi a, apati de zèb, bwa la, se tonm yo, se kav yo k ta dwe rete, omwen pou nou wè espas la lib. Si w te gen yon dènye mo, kisa l t ap ye, prezidan? Dènye mo a, dènye mo, se felisite peyizan, felisite popilasyon an ki pran.